Gwo kou di pou zòn pa fè moun. Frè Luckson, zòn pa fè moun pran yon gwo kou ke nou pa tap janm panse si fondasyon an te ka pran yon kou konsa. Se sak fè m te mande nou menm Ayisyen, èske nou fyè pou n ap fete fèt drapo pandansetan moun ap tonbe pa bal nenpòt jan ann Ayiti? Jounen jodi a, Sonsonn pèdi lavi l k ap rann anpil timoun nan lari a sèvis, jounen jodi a se li menm ki pèdi lavi l anba bal bandi nan Dèlma. Finalman, nèg yo ba nèg la 8 katouch. O! Kòman nèg sa yo santi yo? Yon nèg k ap fè anpil bagay, k ap ede frè Luckson zòn pa fè moun, avèk anpil timoun, ou wè l arive, nèg yo ba l bal, li tonbe l mouri. Èske nou menm nou fyè ke n ap fete fèt drapo? Sa s on kesyon, m ap tann repons nou, kòman nou santi nou?